lakay ou gras a Caro Hand Magic Art and Design. Kisa yo fè menm? Caro Hand Magic Design, kisa yo fè? Yo fè, yo pwomote kilti ayisyèn nan an tèm de atizan. So ou menm ki gen yon fèt, yon moun pa w k ap selebre kèlkonk, ou ta vle fè yon kado. So, yo la pou sa. E se sitou, si w ta bezwen wè travay ke yo fè, go to my page, w ap wè yo, ok? So, therefore, yo gen anpil katalòg and yo travay selon ou menm. Yo travay selon kostomè a, paske CEO a, misye bon pou sa. Misye is a gifted, misye se yon talan. Paske quand il s'agit de talent, ou ka al aprann yon bagay lekòl, epi ou pa fè siksè ladan. Pandansetan yon moun, Bondye just ba l gift la, kado a, epi se li menm k ap fè moun. Ok guys? Se konsa sa ye. Caro Hand Magic, ou ta bezwen fè yon bèl wòb, yon bèl mayo, design nòmal, se Caro Hand Magic Art and Design. 3.